Lajan, ann kanpe. Si li pèdi youn ladan yo, èske li p ap limen lanp, bale tout kay la, chache nan tout ti kwen jouk li jwenn li? Lè l jwenn li, l ap rele zanmi l yo ak vwazen li yo, l ap di yo, vini fè fèt avè m, mwen jwenn pyès lajan an ki te pèdi a. Mèsi, nou mèt chita. Seigneur, merci pour la prédication du jour. Ou va beni nou, ou va gade nou, nan non Jezi nou priye. Amen. Maten an, n ap trete ansanm, Bondye ap chache w. Amen. Di moun bò kote w la, Bondye ap chache w. Redi l sa ankò, di l, Senyè ap chache w. Ya, Bondye ap chache w. Amen. Tout sa ki enpòtan, lè w pèdi l, fò w chè. Ya. Ou ta genyen, ann pran egzanp, ou ta gen yon papye nan pòch ou, men ki pa tèlman enpòtan, oubyen swa se yon, ou te fè l fè mouchwa. Ou siye vizaj ou avè l, men apre sa, ou kase l ankò, epi ou mete l nan pòch ou. Epi lè w ap mache, ou rive yon kote, ou ta sispèk ke w ap swe. Epi ou pase men nan pòch la, ou chèche l, ou pa wè l. Sa w ap fè? W ap tounen al chache l? Non. Ou p ap tounen al chache l. Sa k fè sa? Paske l pa enpòtan. Dayè, w ap di, bon, se yon fèy, se yon bout bagay papye, e m te gentan siye fon m avè l deja. Donk, m ap antre nan makèt sa yo, si yo ta ban m yon ti papye, wè si m ta, men m pa kwè m pral retounen al chache l. Men m ap di w sa, si se te yon 20 dola ou te mete nan pòch dèyè a la, aprè kèlke pa ou fè ou pa wè li, m panse w ap tounen kanmenm, e pa sa? Amèn. Amèn, legliz. Amèn, w ap tounen kanmenm. Paske w ap di petèt, e menm si ou ta kwaze avèk yon moun nan wout, ou wè k ap fè wout la, w ap di, monchè, ou konn sa k pase m la? W ap di, monchè, yon 20 dola m te gen nan pòch, ou pran yon 20 dola atè a la. Meton ke l te ka pran li, foure l nan pòch li, li pa t di w bagay, men, ou ka poze kesyon, e pa sa? E gen bagay tou, ou pèdi tèt ou cho. Nou konprann? Gen bagay tou, w ap chèche tèt ou cho, paske bagay la vrèman enpòtan. Donk, nan mesaj maten an, nou vle di ke se sa ki enpòtan w al cha, sa k pa enpòtan ou pa cha. W ap met rad sou ou, w ap vin legliz. Men tankou kounya la, ou te gen kèk peni nan pòch ou, epi ou tande gen de twa k tonbe, bang, fè wouloulou, yo woule, ou di, a. Nou la? Men si se bous la k tonbe, èske nou la? Amèn. Men tou l ta woule antre anba bagay la, fò w foure men w di, men mezanmi, sa k ap pase la maten an? E ou p ap sòti toutotan ou pa jwenn bous la, lapè avèk nou. Donk, lè n ap chache, gen bagay ki enpòtan e gen bagay ki pa enpòtan. E lòm toujou chache sa ki enpòtan. Maten an, si nou di nan mesaj sa, Bondye ap chèche w, sèke ou enpòtan. Lapè avèk nou. Lapè avèk nou, kretyen. Lapè avèk nou. E n ap di ke gen moun ki avèk yon moun, li kite moun nan, yo di pou l al dèyè l, li di li pa enpòtan. Li di, men ou t ap viv avè l, li di, of course, m t ap viv avè l, men si w wè m kite avè l, m p ap tounen dèyè l, paske l pa enpòtan. Men gen moun tou, w ap viv ansanm avè l, ou kite ansanm avè l, se devan pòt kote w konnen li a kay matant li an, se la w ap dòmi. Lapè avèk nou. Paske w pa ta vle yon lòt nèg antre pou vin pran nan men w, paske w konnen l enpòtan. E sa fè tout sa w konnen ki enpòtan, ou jere l. Di amèn, legliz. Tout sa ki enpòtan, ou jere l. Si Jezi enpòtan pou ou tou, chèche Letènèl, lapè avèk nou. E si Bondye ka chèche ou menm tou, ou ka chèche Letènèl. Gen yon envestisman Bondye fin fè nan ou. Li p ap pèdi envestisman ke l fè a. Kòman m ta ka eksplike sa? E konbyen moun ki kwè ke Letènèl envesti nan ou? Bondye envesti nan nou, mes bien-aimés. Li envesti anpil bagay nan nou. E nan envestisman ke l fè nan ou a, Li di l p ap pèdi l. Depi an Edenn, Bondye ba w imaj li. Li di n ap fè lòm a imaj nou e selon resanblans nou. E sa fè, lòske lòm peche, Bondye di l p ap pèdi imaj la. Amèn. E dezyèm bagay, li ba w lespri ki trase diferans ant ou menm avèk lèzanimo. Paske animal yo se ensten yo genyen. E twazyèm bagay, li ba w pou chwazi, èske nou la? Li ba w entèlijans pou w ka konnen sa ki bon ak sa k pa, pou w ka konn gòch ou a dwat ou. E sa fè, sa k fè yo pran w pou inyoran, sa k fè yo pran w pou yon idyo, sa k fè yo pran w pou yon moun ki sòt, ki enbesil, se paske yo wè w ap vin yon soulye, ou mete gòch la nan dwat la, dwat la nan gòch la. Lapè avèk nou. Kèlkeswa moun ou ye, pou yon soulye, mete gòch la nan dwat la, dwat la nan gòch la. Even se te pastè Réjus te la, depi m parèt nan legliz la, tout moun ap di rete. Alo? Amèn, legliz. E m konnen maestro ap kenbe tèt li kanmenm. Ap di ke paske genlè pa wè, paske genlè pa wè, paske genlè pa wè jan w ye. Paske yo konnen ke ou gen fakilte pou distenge goch ou, goch ou de dwat ou. Amèn. E sa fè, lè w pa ka distenge goch avèk dwat, gen anpil moun ki poze w kesyon, li mande, èske tèt ou la? Depi w wè moun ap poze w kesyon, li di w, you okay? You okay? Wi, yes, I'm okay. Are you sure you okay? Yes, I am okay. Ou okay? Yeah. Paske depi w wè y ap poze w kesyon, li gen kèk bagay ou pa ka distenge yo, nou la? E moun ki gen bon sans sou yo, fò l ka fè diferans ant goch li avèk dwat li. Diferans ant sa ki bon avèk sa k pa. Diferans ant sa ki espirityèl avèk sa ki malefik. Lapè avèk nou, kretyen. Diferans ant legliz avèk yon peristil. Lapè avèk nou. Diferans ant moun ki konvèti a moun ki pa konvèti. Lapè avèk nou. Diferans ant bon moun avèk yon RPK. C'est juste pour ne pas dire de gros mots. Ou konprann? Li ba ou entèlijans. Li di ke imaj li, lespri li, entèlijans ke l met nan ou a, Bondye di l p ap pèdi yo. E sa fè, piske l di l p ap pèdi yo, li fè yon demach, li voye Jezikri vin mouri pou ka ba nou lavi ki p ap janm fini. Lapè avèk nou, kretyen. Di moun bò kote w la, ou enpòtan pou syèl la. Gade, meton tout moun pa ta vle wè w. Meton tout moun t ap kritike w. Meton tout moun t ap pale w mal, men gon moun ki renmen w maten an, frape men w, frape men w devan syèl la, lapè avèk nou legliz. Gon moun k apresye w maten an, gon moun ki renmen wè w, li rele Jezi de Nazarèt. Sa fè, lè yon moun imilye w, li imilye imaj la. Lè yon moun imilye w, li imilye entèlijans Bondye mete nan ou. Lè yon moun imilye w, li imilye lespri Bondye mete nan ou menm nan. Lapè avèk nou. Paske gen pou yon moun maten an, ou vrèman enpòtan. Ok. Lik 15, vèsè 8 eksprime sa yo rele le pouvoir de Dieu de restaurer les perdus. Ban m di, tande byen. Lòm, si lòm nan anwo ap fè yon bagay ki mal la, malgre ke gen dèfwa se li menm k ankouraje w pou fè sa ki mal la, epi lè l fin ankouraje w pou antre nan sa ki mal la, e sa fè, gen moun w ap viv ansanm avè l, fò w veye l. Paske gen moun se malfektè li ye an soudin. Lapè avèk nou, kretyen. Ban m yon sòt de malfektè. Ou wè, lè m pase yon lòd nan legliz la, m vle korije jèn moun k ap fè dezòd. Ou menm ou pase pa anba, w al ankouraje, se yon malfektè w ye. E si twonpèt sone, ou gen pou pèdi nanm ou. Donk, m ap di w yon bagay. Tande byen. Lòske, pa egzanp, gen mal k ap fèt, gen yon seri de bagay k ap fèt, fò w ka kanpe si w gen bon sans pou w di ke sa k ap fèt la, se pa konsa l fèt. Lapè avèk nou. Paske Bondye ba ou li ba ou entèlijans, ok? E Dye, li gen pouvwa pou l restore les perdus. Paske, ban m di w yon bagay, lòm, depi ou twouve w nan yon kafou, li di konsa ke sa se yon ka pèdi. Nou pa konn tande moun di sa? Li di, ou pa menm kouri dèyè entèl, ka sa pèdi. Alò, yo di gon papa, gon pitit ki vin chèche kòb lekòl nan men l. Li bay pitit la kòb lekòl la, li di, anben, ale non, pitit mwen. Gon dezyèm ki vini, yo di, ou pa voye pou entèl, li di non. Sa se yon ka pèdi. Nou la? Sa k vin kote l la, e menm sè a. Men lòt sè a, li di ka pèdi a pa t vini. E nan domino l te ye, li bay sa ki vin kote l la lajan, li di l ke, men ou mèt al peye lekòl la. Li di, papa, e entèl menm? Li di, non, ou pa menm mande m pou li, sa ka sa pèdi. Èske nou la? Ya ke sa fini, li pa konte sou li, pa sa? Men ou konn djòb Bondye, Bondye toujou gon recycling l ap fè, èske nou la? Djòb Bondye se resikle tout sa moun pa bezwen. Lapè avèk nou, kretyen. Tout sa moun pa bezwen, tout sa yo pran, yo voye nan garbage, tout sa yo pran, yo voye nan fatra, Bondye pran yo, l resikle yo. Lapè avèk nou. E gen anpil nan nou la ki la maten an, se nan recycling nan nou pase. Frape men w devan syèl la. Alelouya, alelouya, alelouya. Fwaye a te kraze, Bondye resikle fwaye a. Lapè avèk nou, kretyen. Ou te pèdi reyèlman tout potansyalite w, Letènèl mete w sou de pye w ankò. Maladi t ap fini avèk ou, Bondye ba ou lagerizon. Lapè avèk nou. Sètadi ke nou tout ki la, nou pase nan recycling nan. Pa gen ka pèdi pou Letènèl. E kèlkeswa nan pozisyon w ye, Bondye ka mete w kanpe sou de pye w ankò. Frape men w maten an pou mesaj pawòl Bondye. Alelouya. Konbyen moun ki kwè ke Senyè a ka mete w sou de pye w ankò? Leve de men w anlè, di, Senyè, mete m sou de pye m. Di, Senyè, fè m back again. Di, Bondye, mete m sou de pye m ankò. Alelouya. Alelouya. Gon tristès, gon chagren, gon kalamite w ap travèse, ou konnen ou p ap make it. Èske nou la? Men Bondye ka fè w make it, ok? Li ka mete w sou de pye w ankò. Alelouya. Alelouya. Le pouvoir de restaurer les perdus. Gen moun ki di, ah, m grangou, m bezwen restoran. Kisa ou fè nan restoran? Depi w wè l make restoran, li vle di ke si ou grangou, yo ka mete w oke, e pa sa? Malgre ke gen restoran, se sanse, se prèske yo pa ka mete yo vann pwazon rat. Nou konprann sa m di w la? Lapè avèk nou. Paske se pa tout restoran ki ka restore, èske nou la? Gen restoran m antre ladan li, m konn di, men moun sa yo te ka mete yo vann pwazon rat, yo ka mete bagay, paske lè m gade manje yo, pa gen youn ki bon. Lapè avèk nou, legliz. Lapè avèk nou. Yo pa t dwe mete restoran nan pòt la, yo te dwe mete yo vann pwazon rat, nou la? Lapè. Se bagay ki chaje avèk sèl ladan, bagay ki pou ba w tansyon, ap fin ou fin manje nan restoran sa, ou sot tonbe devan pòt la, èske nou la? Li chaje avèk grès ladan tou ki pou monte kolestewòl ou nan yon moman. Faites attention, hein? Faites attention. Faites attention, yeah, yeah. Restoran, se la ou antre si w grangou, ou manje, epi ki restore w, men gen restoran, se kill li kill ou. Ou konprann? Se pa restoran, yo te dwe mete yo vann pwazon rat ladan. Donk, ok, tande. Si Bondye vle restore w maten an, ou menm ou dwe mete w nan yon pozisyon pou kolabore avèk restorasyon an. Se pa tout moun k ap fè yon bagay ki mal ki vle chan. Gen moun ki tèlman anrasine dans le mal. Le jou ke ou ta di l pou l chanje, l ap goumen avè w. Alo? Li vin adikte. E sa fè tout sant de depistaj kote moun ap pran kokayin oubyen ki pran piki entravenez. Kote ke yo pase yon gwo bay elastik nan ponyèt ou, epi y ap pike w pou yo foure kokayin nan nan san w. Lè w antre nan sant de depistaj la, Pou yo korije w, se lè w rive nan lè pou pran kokayin nan, ou pa ka pa pran, se mare yo oblije mare w tankou yon bèt avèk chèn. Lè konsa, moun nan detire l, rele, yo kenbe l la, yo pa janm retire l nan chèn nan. Ou p ap mouri, men y ap ba w kalman tou. Epi jiskaske w ka fè nenpòt 3 mwa, 6 mwa, san w pa pran kokayin pou sa gentan pase nan san w. Èske nou la? Donk, si Letènèl vle sove w maten an, si Letènèl vle fè w gras maten an, si Letènèl vle ale avè w vè lavan, fòk ou kolabore avèk sa l vle fè a. Èske nou la? E Bondye p ap fè anyen avèk ou toutotan ke ou pa mete w nan yon pozisyon pou kolabore avèk restorasyon ke l vle fè nan lavi w la. Atansyon, lè l vle restore w, tout sa ki gen negatif, l ap mete yo de. Tout sa w t ap fè, ou pa t dwe fè yo, l ap di w pa gen dwa fè yo. Lapè avèk nou, legliz. E fò w prè pou w kapab kolabore avèk restorasyon an. E Bondye p ap fè anyen avèk ou si tout lè fwa ke w ap reziste avèk restorasyon ke l dwe fè a. Dans ce cas, nou dwe dilijan, nou dwe dilijan, nou dwe prè, nou dwe obeyisan, nou dwe atantif, nou dwe gen zòrèy nou reyèlman alekout, pou nou kapab reyèlman kolabore avèk le Seigneur lòske li vle restore nou. Paske li di nan pawòl la, tout sa ki tonbe dwe leve, lapè avèk nou. Si w t ap mache sou wout la, ou tonbe, Bondye vle pou leve maten an. Men lè l lonje men ba ou pou leve, fò w pa dakò pou rete atè. Èske nou la? Lapè avèk nou, legliz. Paske gen moun Bondye ap lonje men ba yo pou yo sòti nan sa yo ye a, y ap rale men yo nan men Letènèl. Donk, fòk ou dakò. Fòk ou vle leve. Jezikri itilize mouton pèdi, oubyen drachma pèdi, oubyen pyès lajan pèdi, pou l kapab ilistre verite sa a. Alelouya. Pou l kapab ansenye nou, e mentnan, yon verite ki vrèman enpòtan maten an. Labib di fi a te gen 10 pyès lajan. Lè l gade nan 10 pyès lajan, li wè ke li manke youn. E lè l manke youn, pyès lajan e enpòtan pou li menm, sa l fè, li limen lanp. Lè l fin limen lanp, epi l kòmanse bale tout chanm kay la, jiskaske li jwenn pyès lajan. Paske gen moun ki t ap di pyès lajan pa enpòtan. Epi l t ap kite l. Non. Li di se 10 li te genyen, si l vin gen 9, 9 sa l genyen an, li p ap fè pwogrè kounye a. Trè okontrè, si l t ap fè pwogrè, li ta sipoze gen 11, lapè avèk nou. Men si l pèdi youn ladan yo, fò l chèche l. Se pa ti verite. M ap di nou, nan Lik 15, se pa ti istwa ki eksplike. Jezikri di maten an, tout foli nou yo, tout betiz nou yo, tout gabeji nou kapab fè nan jenès nou, li di konsa ke li kapab restore yo maten an, lapè avèk nou. M ap repran. Tout betiz, tout foli, tout gabeji, tout vye bagay mal ke w te fè nan jenès ou, Jezikri vle repare yo maten an. Ou wè, m ap di w, se sèl kote levanjil. Si w ta wè lemonn fini avè w, si w ta wè kòmsi yo pa ba w valè ankò, ou mèt vin nan levanjil, Jezikri ap restore w. Lapè avèk nou, kretyen. L ap ba w yon lòt non, l ap ba w yon lòt vizaj, l ap fè moun respekte w, lapè avèk nou, kretyen. Donk, pa gade, gen moun ki di, a, m fè twòp bagay, sa vle di tou, si m ale legliz, moun yo pral lonje dwèt sou mwen. Depi se sa w met nan tèt ou, ou p ap janm chanje. Paske gen anpil moun, ou wè k ap lonje dwèt sou ou jodi a, lontan se pwazon rat yo te ye. Lapè avèk nou. Lapè avèk nou. Gen anpil moun ou wè ki la, k ap kritike w, yo menm yo te pi mal pase w. Lapè avèk nou, legliz. E sa vle pa gade sou moun ki nan legliz. Lè w vin legliz, se Kris ou vin defann. Se syèl ou vin defann, se nan syèl ou vle ale, lapè avèk nou legliz. Mwen sonje byen ki jou li te delivre mwen. E mwen konnen mwen fini. Alelouya, paske mwen jwenn delivrans e kè mwen fin asire, mwen sove pou toujou. Lapè avèk nou, kretyen. M ap di w sa, mes bien-aimés, kèkfwa se nan jenès ou ou fè anpil bagay ki mal. Se nan jèn aj ou ou fè anpil betiz. Se nan jèn aj ou ou pran de desizyon e demen si ou pral regrèt yo. Konbyen nan nou ki la k ap tande? Et si jeunesse savait, et si vieillesse pouvait. Paske l'âge amène la ré. Gen de betiz ke w fè nan jenès ou, si kounye a ou te ka korije yo, men li gentan twò ta. Lapè avèk nou, kretyen. Lapè avèk nou, legliz. Li di, si m te koute manman m, m te koute papa m, jodi a m pa t ap la. Lapè avèk nou. E timoun jenès yo, yo di aktyèlman, timoun 2000, se timoun ki resan. Ok? Men m ap di timoun 2000 yo, ki sou YouTube, TikTok, Instagram, tout bagay yo k ap fè pale de yo, pa gen chelèn ki pa grison. Lapè avèk nou. Depi w kòmanse pran tèk, w ap grison. Lapè avèk nou. Depi w kòmanse pran tèk, w ap grison. Mab la ou wè l byen bèl, e pa sa? Kòmanse teke avè l, ko, ko, kou l kòmanse pran tèk, epi kòmanse dekale, l vin grison. Èske nou la? Donk, sètadi ke ou gen dwa resan jodi a. Men demen, si Dye vle, akoz betiz ke w ap fè nan sosyete a, ou vin grison. E si w ta wè w vin grison, pa pran pwazon pou w touye tèt ou. Se paske w dans le monde. Lapè avèk nou. Pran chans ou nan levanjil. Bondye ka fè bagay yo rekòmanse pou ou a zewo. Èske legliz la nan mesaj la? Paske pa gen grison Letènèl pa ka fè vin chelèn ankò. Lapè avèk nou, kretyen. Èske legliz la la? Paske Dye a se yon Dye de la restauration. E m ta renmen tout jèn k ap tande mwen itilize jenès nou à bon escient. Alléluia. L'enfant prodigue kanpe, li di, papa, donne-moi la part des biens qui me revient. Li kanpe, li di papa l, ban m yon pòsyon nan byen ki revyen avèk mwen. Sa se koken li ye. Sa se koken li ye. Misye koken anpil. Ou konn sa fè l koken? Paske la culture orientale te di, se lè papa w mouri ou eritye l. E li konn kilti a. Li konnen ke l t ap eritye papa, se lè papa mouri. Men si w konnen se lè m mouri, w ap eritye m, poukisa pandansetan m vivan ou vin goumen avè m? Ou vin goumen avè m pou byen. Moun ki dan lavi, ki p ap regle anyen a tèt yo, toujou ap batay a moun pou sa yo posede. Lapè avèk nou. Gade byen nan yon fanmi. Si w wè gen kat frè k al lekòl, twa ap etidye. Sa k p ap etidye a, se yon pyè dachòpman l ap sòti pou lòt twa yo. Lapè avèk nou, legliz. Paske sa k p ap etidye a, li pral tounen yon pyè dachòpman pou lòt kat, pou lòt twa yo. Paske sa yo, yo gon ofis, yo gon bagay y ap fè pou yo jwenn lajan pou yo viv. Men li menm, li menm, se pa anyen serye l ap regle. Amèn. Epi li di m gen frè m ki ap etidye, ki enjenyè, ki doktè, nèg sa yo ap ban m lajan lè m gen bezwen. Sa se fripouy, se yon fripouy, se yon paranòy li ye. Lapè avèk nou. Paske pèsonn moun pa dwe bati lavou sou pèsonn moun. Lapè avèk nou, kretyen. E mentnan, misye parèt, li di, papa, ban m pòsyon byen pa m ki revyen avèk mwen menm. Sa ye deja yon koken. Men pou l pa touye papa. Gen anpil moun ki poze tèt, gen etidyan nan lekòl biblik ki poze kesyon, men poukisa, piske papa te gentan konnen selon la culture orientale, li pa gen dwa pataje byen avè l, men poukisa l ba l byen an? Poukisa l ba li l? Se paske lè moun bezwen byen, lè moun bezwen lajan, lè moun bezwen yon bagay, si w pa ba li, l ap koupe kou. Lapè avèk nou. Li ka anpwazonnen papa, lapè avèk nou legliz. E piske se anndan kay la l ap viv, papa p ap gen kontwòl de manje l ap manje, de bwè l ap bwè. Li wè jennonm nan, Satan gentan antre nan tèt li. Li di pa gen lòt bagay, se kòb la pou m ba li. Lapè avèk nou legliz. Papa ba l kòb la pou papa kapab sove tèt li. Paske gen anpil pitit ki touye papa yo pou byen. Ki touye manman yo pou byen. Lapè avèk nou legliz. Sa fè si w wè w mete l lekòl, li pa vle etidye, wonfle l anba baton pou l etidye. Paske demen si Dye vle l ka tounen yon pwazon pou fanmi an. Papa fin ba li li. Epi misye kite kay la. Wi. Towo a pati. Men gon pwovèb ki di ke se nan move moman w ap konn ki moun ki zanmi w. Paske depi w ap travèse yon move moman, ou wè ou pa gen moun kanpe avè w, ou pa gen zanmi. Si w se zanmi m nan move moman m ap travèse a, w ap kanpe avè m. Amen. Paske l'ami aime en tout temps. Moun ki zanmi w, li renmen w nan tout tan. Meton ke ou nan moman difisil, mete w nan prizon, l pral wè w, paske se zanmi l ou ye. Lapè avèk nou, kretyen. Pa di m ke w se zanmi m, epi m ap travèse yon move moman, ou pa kanpe avè m. Ou konnen yon bagay ki pase, si w ta wè w gen lanmò, ou wè yon moun nan zòn nan la, ou wè l pa vizite w, ou konn moun sa rayi w anpil. Lapè avèk nou. Amen. Paske le pli souvan, de moun ki pa byen, se yon lanmò ki fè yo byen ankò. Nou la? E menm lè l ap antre nan lakou a, l di, bon, konpè entèl, frè m nan, ou konnen, meton nou te gen yon ti bouch long, men piske gen lanmò, m pa ka pa vini. Èske nou la? Paske sa k pase a, fò m vin pote w sekou. Èske nou la? Fò m vin pote apò mwen. E lè l chita la, nou tou pale, nou tou rekonsilye. Lapè avèk nou, legliz. Se dans les mauvais moments, ya, w ap konn kiyès moun ki zanmi w. Epi misye ale, misye kòmanse depanse, ou konn istwa. Paske depi w gen, w ap depanse, moun ap avè w. Epi kou kòb la fini, yo bay sa nan yon ti videyo, nan yon ti fim, misye frape kay youn ki te konn ap manje, ap bwè ansanm avèk li. Lè l frape, misye t ap dòmi, lè misye sòti, misye met men sou vizaj li konsa, misye di, li di, kiyès sa? Li di, o, entèl se mwen. Li di, ban m gade byen. M pa rekonèt ou. Li di, e dòmi m t ap dòmi la, e nan dòmi m leve. Li di, o, ou bliye mwen? Mwen menm wi. Li di, non monchè, m poko janm kwaze avè w menm ditou nan lavi. Misye di, ou pa sonje nou konn al nan ba ansanm, ap bwè kòb nou ansanm? Li di, jamè, se premye fwa m wè yon moun konsa. Li di, men sa w te di? Monchè, se manje m pa genyen, m pa gen kote pou m dòmi, kòb mwen fini, m vin kote w pou m wè si w konnen e zanmi nou te ye, nou te konn hang ansanm, kòmsi m fini, pou m wè si w ta fè yon. Li di, jamè, jamè, premye fwa dan lavi m, m fè fas kare yon moun konsa, m pa rekonèt ou. Men misye se yon nèg ki entèlijan. Misye di, m ap retounen kay papa m. Lapè avèk nou. Ou konn youn nan bagay ke m renmen nan istwa sa a. Kèlkeswa jan sa ye, pa kite lavi a fini avè w. Si w ap fini, fini nan men Jezi. Paske kèlkeswa nan sikonstans w ap travèse nan lavi a, se Jezi ki gen dènye mo pou ou a. Lapè avèk nou, kretyen. Paske m ap di w yon bagay, tout moun ou wè k ap chouchoute w jodi a, demen si Dye vle yo ka choute w a kout pye. Men Jezi gen yon pwogram pou ou maten an. E sa fè ou menm ki te dekouraje, pran fòs. Jezi gen yon pwogram pou ou. Lapè avèk nou. Misye di, m ap tounen kay papa m. Ou konn sa k nan tèt li? Li pral dèyè restora. Amen, amen, amen. Li di l ap tounen kay papa l. E gon diferans ant byen avèk relasyon. Gon diferans ant byen avèk relasyon. Tout moun w ap fè fas kare avèk yo. Faites attention, build relationship ou avèk li avan ke nou kòmanse pataje lajan. Èske nou la? Nou la? E sa fè gen nèg la ki tèlman pa edike. Li parèt nan yon ofis epi rive, li rive, li di konsa ke m vin chache tèl bagay, m rive jwenn yo non. Kiyès ki konnen w? Paske youn nan premye bagay, fò nou build yon relasyon anvan, e pa sa? Apre sa, lè m kòmanse rekonèt ou, sa nou genyen n ap ata. M ap di w yon bagay, Bondye di w maten an, se pa byen l pou w wè. Paske ti nèg la e byen papa l te wè, men l pa t wè relasyon l avèk papa. M ap di nou yon bagay, l al kanpe sou byen papa, li echwe. Lapè avèk nou. Epi lè l wè l echwe, kounye a, li get back pou l kapab vin atrape kisa? Relasyon an. Lapè avèk nou, kretyen. Paske lè l pati, li pati avèk byen an, men l pa pati avèk rela. Otomatikman, li kite baryè a, relasyon an kou. Li pèdi relasyon ni avèk papa. E se menm jan avèk yon moun w ap viv ansanm avèk li. Mari e fanm, pa viv avè l pou byen l, men viv avè l paske w gen relasyon avèk li. Di amèn nan pi fò. Meton sa m te di a te frape w. Di amèn nan pi fò pou yo tande. Paske se pi gwo bagay, w ap viv ak yon moun, se pou byen l w ap viv avè l. Men ou pa viv avè l paske w in relationship avèk li. Donk, misye te nan kay la. E de kategori pitit misye te genyen. Youn ki wè byen, youn ki wè relasyon, e youn ki wè byen. Sa k wè relasyon an, li rete anndan kay la. Èske nou la? Li pa pati. Paske li di, m p ap kite papa m. Men sa k te wè byen an, li leve, li pati. Toujou raple ke yon benediksyon an deyò de sezon, se yon malediksyon ke li ye. Ekri sa. Tout moun ekri sa m di la. Une bénédiction en dehors de saison est une malédiction. Paske tout sa Bondye ba ou e mentnan lè a poko rive, se yon malediksyon li ye pou ou. Ou wè, byen yo ki te tonbe nan men misye a, li te tonbe nan yon peryòd kote ke byen yo pa t fè l byen, men byen yo te fè l mal, paske li pa t gen timing, li pa t gen matirite pou l te jere byen yo. Gen de bagay ke w ap, une bénédiction en dehors de saison est une malédiction. Se pou ou yo ye. Men Bondye di konsa ke lè a poko rive. Gon telefòn k ap sonnen. Se pou ou yo ye, men Bondye di lè a poko rive pou sèvi avèk yo. Aggregate value, menm jan yo di l an anglè a, aggregate value, oubyen agregasyon an franse, sa l ye, agregasyon, se gwoupman, se gwoupman oubyen asanblaj. Gwoupman oubyen asanblaj, le pouvoir de collection. A chak fwa ou fokis sou yon inite, ou fokis sou yon endividyalite, w ap fè echèk. Misye te kite kay la, aggregate value, oubyen ou gen agregasyon, oubyen gwoupman, oubyen asanblaj, sa l ye, se lide pou nou ale an, le pouvoir collectif, le pouvoir de collection. Paske misye te kite kay la, misye fè echèk. M ap di w ke si w kite Letènèl, w ap e. Ke m poko janm wè yon moun ki kite Lesenyè pou l ranpòte laviktwa. M poko janm wè yon moun ki t ap mache ak Letènèl pou l kite levanjil pou l ranpòte laviktwa. Lapè avèk nou, legliz. Kèlkeswa fason an, w ap fè echèk kan. E sa fè nèg la ekri chan, l di, si m kite ou, m ap egare. Ou se tout pou mwen. Maten an, m ap di w, Bondye se tout pou ou. Misye kite aggregate value, oubyen agregasyon, oubyen gwoupman, oubyen asanblaj, pouvoir de collection. E nou di a chak fwa ou fokis sou yon inite, sou yon endividyalite, w ap fè echèk. Ou ka chante lakay ou byen. Ou ka chante lakay ou poukont ou byen. Men lè n ap chante nan asanble a, se yon lòt ba. Lapè avèk nou, legliz. Ou ka priye lakay ou poukont ou. Se trè byen, pa gen pwoblèm. Men lè w vin nan jèn nan, n ap lapriyè ansanm. Nou konekte, gon dife k ap pase nan legliz la, se yon lòt ba. Di moun bò kote w la, ou pa ka al poukont ou. Eklezyas 4, vèsè 7 a 10, lè m te nan seminè, Eklezyas 4, vèsè 7 a 10, tout selibatè pa t janm renmen vèsè sa. Men nan moman sa, m te selibatè tou. E chak fwa n ap etidye, epi nou rive nan Eklezyas 4, piske tout moun ap teke moun konsa, ou konprann sa m di w la? Yo di sa e pou nèg ki selibatè, ki pa gen madanm yo. Ou konprann sa m di w la? Paske l di konsa ke si nou de nou ka cho, si nou de nou ka cho, men on sèl son dra a kouran w ap gen bezwen. Lapè avèk nou. Lapè avèk nou. E dra a kouran, chofaj l ap ba ou a, se on bagay chimik li ye, se on bagay ki ka menm fè w malad, ba w kansè de la po. Lapè avèk nou. Ou bezwen chalè imèn, si w santi w frèt avèk on dra an koton. Lapè avèk nou. E sa fè si w ta wè w kouche nan kabann ou, se ou menm sèlman, ou santi w gen twòp fredite, chache on mari oubyen chache on madanm. Epi m ap di w yon bagay ki vrèman enpòtan, sètadi ke lè ou se on sèl grenn k ap fè wout la, w ap dekoura. Epi ou menm k ap viv Amerik la, ou ka konprann sa trè byen. Isi, yon sèl chèk pa vle di an. E gen anpil fwaye ta kraze deja, se paske mari a wè si madanm nan ale, bil yo p ap ka peye. Men tou ap kite kay la, li di manman, pa kite m non manman, pa ki di manman, ki lè m te fè w? Paske yon sèl bil pa konte isi. Yon sèl chèk la pa konte, e sa k fè pou nou fè pwogrè, w ap bezwen lòt chèk la, lapè avèk nou. Pou nou mete ansanm, pou nou kapab kontinye avanse. Li di konsa ke, gade m ap di w, yon sèl p ap ka chofe, men se de ki pou chofe ansanm. M ap di w an verite, tout moun ki marye, ki gon mari, yon madanm, w ap viv ansanm avèk li. Gon fredit pou w bare w, se lòt la pou w pran. Mete w gen dra, se lòt la pou w pran w fou anba vant ou, wè si w ta jwenn yon ti chalè. Aggregate value. Le pouvoir collectif. Pouvoir de collection. Paske lòske se ansanm n ap fè wout la, n ap rive kan? Misye kite kay papa, l al gade kochon, paske e pou kont li li ye. E nan mond kote li ye a, pa gen moun ki rekonèt li, lapè avèk nou. Bondye ap chè. Li di w kote w ap viv la, pa gen moun ki rekonèt ou, èske nou la? Moun sa yo w ap fè zanmi yo, se pa zanmi sa l ba ou. Sosyete sa w ap frekante a, se pa li menm. Kote w ap antre a, se pa li menm. Pawòl sa w ap pale yo, e pa pawòl sa li te chwazi w pou te pale avèk bouch ou. Lapè avèk nou. Donk, se pou kont ou ou prale. Li di w ap fè echèk kanmenm. E lè sè a rele w, li di w, pastè, ede m dan lapriyè. M bezwen yon moun pou m viv. Gen moun ki di kwa se pèvèsite paske li gen 45 an, li gen 40 an. Li gen 50 an, li bezwen moun nan laj sa, sa pou fè moun. Sa se e mank edikasyon ke li ye. Amèn. Paske a tout aj ou bezwen moun pou viv. E gen anpil moun ki mouri, yo bay statistik mondyal, bay pifò moun k ap viv pou kont yo toujou mouri bonè. E m ap redi l ankò, se estatistik la ki di sa. Pifò moun k ap viv pou kont yo toujou mouri bonè. Paske gon maladi pou pran nan mitan lannwit. Fòk ou gon moun ki pou bouyi yon te ba ou. Fòk ou gon moun ki pou fè yon 911. Lapè avèk nou legliz. Gon chay ou vini la pou pote w sot fè makèt, fòk gon moun ki pou pase men anba sak diri a. Lapè avèk nou kretyen. Men wi, menm jan madanm mwen abitye fè, kite sa yo pou pastè Rejwi, èske nou la? Kite sa pou pastè Rejwi. Paske se li menm ki gen gwo fenn ki ka soulve bagay sa yo, of course. Pa kite fellowship la. Ann ale ansanm. Lapè avèk nou. Nou prale, en? Nou prale ansanm. Se ansanm pou n ale. Hein? Se ansanm pou n ale. Paske tout moun ki mesken toujou vle viv pou kont li. Tout moun ki makawon toujou vle kòmsi fòje yon mond pou kont li. Pou l fè makawon. Paske sa l ap fè yo pa ka vin nan limyè. Ou konn gen moun k ap viv, sa l ap pratike yo pa ka vin nan limyè. Li toujou ap fòje yon mond pou kont li, yon mond makawon, yon mond rebèl pou l viv pou kont li. E se nan bagay sa. Bondye di relasyon avan benediksyon. Sa Bondye di? Relasyon avan benediksyon. Lapè avèk nou. Lapè avèk nou. Se menm jan ou kapab di ou se yon nonm ki gen bon sans sou ou, ou yon fi ou chita w ap pede ba l byen, w ap pede ba l byen, men pa gen okenn relasyon. Monchè, you crazy. You crazy, ok? Si se nan levanjil, ok, ou pa gen pwoblèm paske ou konnen ke nan levanjil, ou ka ede nenpòt moun, fè nenpòt bagay, depi ou gen lajan, ou ka achte kay bay moun, ou ka fè nenpòt bagay. Gon kòb ou gen nan levanjil, Bondye mete w la pou beni moun. Beni moun san kanpe, lapè avèk nou. Men, si se pa nan levanjil, fèt atansyon. Paske lòt moun ki konnen ke w ap bay moun nan byen san ke pa gen relasyon, ou kapab menm mouri menm. Relasyon avan benediksyon. E donk, li pèdi sa yo rele pouvwa kolektif la, Eklezyas 4, vèsè 7 a 10, epi misye pa t ka fè l pou kont li. Epi misye di, m ap retounen kay papa. Lè ou ouvè sou agregasyon, lè ou ouvè sou sa yo rele agregasyon, w ap jwenn selebrasyon. E a chak fwa, y ap, menm lè y ap ede moun nan, yo pa janm ede yon sèl moun. Kankou nan kad legliz la la, si m parèt nan yon ofis, m parèt pou kont mwen, m di se mwen menm ki pastè a pou m avè. Le jou ke y ap ede m, y ap bezwen wè kiyès m gen avè m. Lapè avèk nou legliz. E sa fè tout moun ki sot gradye yo la, plis lòt moun ki pa t gradye, ki pa t òdone, ki ansanm avè m nan legliz la, moun sa oblije mande òf nan travay yo pou yo vin chita. Pou lè moun yo vini, pou yo wè kiyès k avè m. Lapè avèk nou legliz. Paske la m pa pou kont mwen la. M gen moun avè m la. E lè konsa w oblije pale avèk yo pou di yo si nou pa vini, n ap fè m pèdi kòb la pou bati legliz la. Tout moun oblije la. Amèn. Donk se konsa ke l ye. Yo pa beni yon sèl grenn moun. Donk se valè kolektif, men pa inite. Nan Levitik 26, vèsè 8, li di konsa ke se two better than one. Two better than one. De pi bon ke yon sèl. Se nou la. Yon sèl grenn moun, n ap fè wout la, w ap dekouraje, men se nou de n ap bay blag, n ap rive san ke nou pa konnen. M pa gen anyen kont selibatè nan legliz la. Men ane sa, chak moun chache yon moun pou viv. Amèn. Chache yon moun pou viv, paske il n'est pas bon que l'homme soit seul. Li di konsa ke senk ap chase 1000 e 100 ap chase 10 000. Le pouvoir collectif. Satan di, m ap diminye abilite ke w gen pou konprann sa yo rele valè kolektiv. L'enfant prodigue resevwa lajan, li depanse tout nan bwè kòb li, men san ke l pa t reyalize bonè ke l t ap chèche a, bonè ke l te bezwen an, se nan papa a ke l ye, se nan relasyon avèk papa a ke l ye, se pa nan lajan an ke l te ye. Li di, m ap tounen kay papa m pou m ka dekouvri sa yo rele puissance de relation. Li di ke li te vle yon sèvitè nan relasyon olye yon fis nan latristès. Ban m repran sa ankò. Leve men w, leve men w. Di, Senyè, fè m yon sèvitè nan relasyon olye yon fis nan latristès. Redi sa ankò. Di, Senyè, fè m yon sèvitè nan relasyon olye yon fis nan latristès. Se trè enpòtan. Li di, m ap tounen, m ap di papa, pran m pou yon sèvitè. Paske m ta pito yon sèvitè, men m gen relasyon avè w. Tan pou m pitit, epi m ap viv jan m ap viv la. Bèje a te gen 100 mouton. Li pèdi youn ladan li, li wè diminisyon. Valè kolektiv fè l al chèche lòt mouton an. Bèje mwen se yon wa damou. M ap di w yon bagay, yon sèl moun ki pa nan mitan nou la, le Seigneur tient pou nou al dèyè li. Amèn. Epi m ap di nou, gon diferans ant mouton avèk kabrit. Èske nou la? Gen moun ki nan mitan w, ki pa nan legliz la ankò, ou pa bezwen al dèyè l. E mwen, pastè Ricky ki di sa, m di l sou YouTube, paske se yon kabrit li ye. Li gen kòn, l ap fouke w. Nou la? Amèn. Amèn, legliz. Men genyen ki vrèman obeyisan, wè Satan twouble l, moun sa w sipoze al dèyè l. Lapè avèk nou, kretyen. Donk, fò w trase diferans ant mouton avèk kabrit. E sa fè menm lè w mache nan yon asanble, mache pou pastè a konnen ke se yon mouton w ye, men pa yon kabrit ou ye. Donk, li wè, ok. Li wè, li pèdi yon mouton, l al chèche l. Men, ou kapab konprann ke ou gen 99, ou ta kite sa. M te di nou sa deja. Gen pastè, gen moun ki mache nan legliz, se tout lajounen n ap rele yo, men gen l pa janm gen telefòn yo. Amèn. Ni l pa an relationship avèk yo. Se pa sèvitè Bondye sa. Tout moun nan legliz la enpòtan. Amèn. W ap fè plas pou tout moun sèvi. E ou pa gen moun w ap repouse. Se yon rasanblè w ye, se yon papa w ye. Amèn, legliz. Se yon rasanblè w ye, se yon papa w ye, w ap fè plas pou moun yo kapab rete nan legliz la, pou nou kapab kontinye avanse. Tout moun enpòtan. E nan Lik 15, vèsè 8, fanm sa ki te pèdi pyès lajan, se Jezikri, se Bondye. Lè l limen lanp lan pou l kòmanse chache pyès lajan anndan kay la, lanp lan, se la parole de Dieu. Ta parole, ki sa l ye? Est une lampe à mes. Bondye ap chèche w, ou menm k ale lwen Senyè a, ki te konn adore. Gen moun, mezanmi, e pa don Bondye fè l ankò, non. Menm yon pastè la, n ap gade ki te sou YouTube la, la, kounye a misye dread. Misye di l pa pastè ankò. Misye depastè. Misye depastè tèt li. Epi non sèlman l dread, epi tout pwent yo jòn tou, kòmsi koulè cheve. M ap di nou sa, m ap di nou sa. Se tout lajounen m ap di nou sa. Gen moun k ap parèt, k ap di se pastè li ye, Bondye pa t rele l. Ou vle m di nou? Avan m fèmen avèk mesaj maten an. Ou wè mwen menm, Satan konnen sa. E Bondye konnen sa m pral di a. M prè pou m mouri kote w wè m kanpe la. Kankou si ta gen pèsekisyon eklezyastik Amerika. E mwen menm m ap vin ouvè legliz la. M ap vin ouvè legliz la. Gen fidèl m konnen m p ap wè. Paske sa yo, yo di si yo vin maten an, y ap mouri. E kèlkeswa moun k antre la, ki avèk yon zam, ki kanpe, ki di m pou m fèmen legliz la dimanch maten an, m ap di l non, li pa posib. L ap di m men zam nan, m di I don't care. Ou pa tande sa m di w, m di w pa posib, m ap fè sèvis la. Sa vle di m ap tire w, m di I don't care. Fò m te mouri yon jou kanmenm. Amèn. Tire m. Si Bondye pèmèt ou. Paske ou gen dwa tire m, zam nan bloke. Sa e lè m potko, tout an syèl pa siye, m p ap ka ale. Men si se lè m ki rive tou, w ap tire m, m ap mouri epi m pral nan laglwa. Ou menm lè w mouri, ou menm ou pral reveye nan lanfè, kote Lisifè pral souflete w tout lajounen, tout lannwit. Li limen lanp, li kòmanse chache l, Bondye ap chèche w avèk pawòl la. Sa pawòl la l ap chèche w. Gen moun ou tande chite, mezanmi, sa fè mal, wi. Pou gras Bondye fè w, pou onksyon l te met nan ou. Gen moun ki chite ki gen bèl vwa. Lè moun ap chante, ou tande, ala yon zanmi se Jezi. Ou di, oh, ou te nan levanjil? Li di, oh, m fèt nan levanjil, wi. Ou fèt nan levanjil, men kòman ou fè la? Bon, ou konnen. Li di, ou konnen. Lavi a. Lavi a. E se la ènmi an vle mennen w pou l fè w pèdi relasyon ke w genyen avèk Seyè a. Paske ou konn se yon ènmi li ye, ou konn sa l ap fè, li bezwen moun nan wayòm pa l la, l ap takle w chak jou pou l pote dekourajman, pou l fè w konprann ke nan pozisyon ke w ap viv la, li bon. Ou ka rete konsa. Ou ka viv san Jezikri. Of course ou ka viv san Jezikri, men ou p ap ka mouri san Jezi. Lapè avèk nou. Si w mouri san Jezi, se nan lanfè w ap rive. Mwen menm kòmsi k ap pale bagay sa. Gen moun nan Tampa ki konn ap swiv mwen sou YouTube, k ap opine anba, o, priye pou yo, pou yo, yon bann vye egare, moun nan pa menm konn Labib menm, ap di m pou m priye pou yo. Kiyès m pral priye pou yo a? Si w pran yon direksyon lanfè, fò m di w, si w mouri kounye a, se nan lanfè w prale, ou pa dakò? E malè avèk mwen menm si m pa anonse w sa. Se sa pou fè kò w kase pou chanje fason ke w ap viv la. Paske si w pran direksyon lanfè, e bere m ap bere w, ou p ap janm chanje. Lapè avèk nou. Le pouvoir collectif. Li bale. L ap bale. Ou menm ki ta bezwen madanm nan tounen, men ou pa gon bale nan men w, e pa sa? Ou ta bezwen mari a tounen, men ou pa gon bale nan men w. Ou ta renmen amitye a retounen, men èske ou bale? Sa dam nan fè, l kòmanse ba. L ap bale chanm nan, e pa sa? Di moun bò kote w la kout bale a. Men fò w bale. Manman, fò w bale, e pa sa? Ou pa ka vle rekonekte avèk Letènèl san w pa bale, e pa sa? Paske gon seri de fatra ke w gen nan lavi w, fò w pouse yo pou w mete yo deyò, e pa sa? Lanfan pwodig ki ta pral rekonekte avèk papa a, li te kòmanse ba, sa l fè, l kite kochon, e pa sa? Li pa manje manje kochon ankò. Lapè avèk nou. Li kite rebèl. Lapè avèk nou. Li di, m ap retounen kay pa. Tout lè l kite kochon yo, li pa nan rebelyon ankò. Se bale l ap ba. L ap bale. Si w vle pou Letènèl rekonekte avè w, m ap mande w kot bale a. Paske gen de bagay ke w gen nan lavi w, fòk ou mete yo de. Fò w kontinye bale. Paske tout sa w ta renmen rekonekte avè l ankò, gon demach pou w fè. E m espere ke maten an, menm jan avèk fanm sa a, Bondye voye di w, li toujou ap bale. Ou menm ki t ap viv lwen Seyè a, ki pa t konekte avèk li, malgre w ap Bib nan men, ou nan legliz, men w santi ke ou san fòs, ou san pwisans. Paske depi ou te gen fòs, ou vin pa gen fòs ankò, w ap santi sa. Amèn. Depi ou te konekte, ou pa konekte ankò, w ap santi sa. Amèn. E sa k fè, kèk fwa nan legliz, m te di sa dimanch pase, m ap redi l ankò. Lè lòt la chita bò kote w, li ranpli di Sentespri. Li di, Alelouya! W ap wè tout je ap kale gade l konsa. Ou menm, sa k fè w pa ranpli ou menm? Paske levanjil egal pwisans. Levanjil egal pouvwa. Levanjil egal otorite. Misye te rekonekte avèk Papa a. Epi gen fèt ki fèt pou li. Bondye ap chèche w maten an. M pa konn ki moun m ap preche, men Bondye di, ou te fèvan, ou te gen zèl pou levanjil. Espri pale anpil, espri de distraksyon, kase zèl ou. L ap chèche w maten an. L ap chèche w. L ap chèche w nan lasentsèn. Ou te konn pran lasèn. Amèn. Ou te sou chè, ou te konn ap bay bakòp. Ou te konn fè lekti. Ou te konn preche levanjil. Ou te konn dirije pou syèl la. Amèn, wi. Amèn, wi, legliz. Ou te toujou prè pou kolabore nan travay Senyè a lè y ap fè. Bondye voye di w maten an, sa k fè w kanpe, sa k fè w pa kontinye ankò. L ap chèche w maten an, paske w enpòtan pou li, pou travay la kapab kontinye avanse. E legliz la ap chèche w tou. Amèn. Kote m kanpe la, Bondye voye m vin chèche nou tout. Pou m mennen ba li. Amèn. Tout moun la enpòtan. Pa gen moun ki pa enpòtan. Amèn. Epi ann antre nan koleksyon, ann antre nan pouvwa kolektif la. Pou glwa Bondye kapab manifeste atravè lavi nou. Que la paix de Dieu soit avec vous tous. Lè mwen te chèche Bondye.